Brèf, m ap eseye jwenn kòman pou m salye nou, men m pa jwenn yon fason ki fè m plezi vre. Donk, met nan tèt nou ke m salye nou. Non pa m se Za, e bon, m pral prezante nou chèn nan, paske m fè prezantasyon pou Sòkòy, men m poko fè prezantasyon kòmsi pou chèn nan an jeneral, pou ban nou yon lide sou kisa k ap gen sou li. Donk, nou pral gen kontni ki gen rapò avèk sa m ap viv, sa m ap fè, sa m renmen. Lè m di sa m ap viv la, e pa kòmsi antre nou byen fon nan lavi m non. Men, n ap gen kontni sou Okap, n ap gen kontni sou cheve, petèt, epi fashion, kèk fwa. Men, Okap avèk Sòkòy, nou si n ap gen kontni sou sa. Epi m vle itilize chèn nan pou m kapab kenbe kòmsi kèk souvni, filme kèk bagay kòmsi ke m ap viv, kèk kote m ale. E se youn nan bagay ke nou pral fè jodi a. Vlog nou jodi a, ki se premye vlog nou, ap yon jounen nan lavi m. Se pa yon jounen nan lavi m byen fon, men se yon jounen nan lavi m kote n ap konsantre nou sou Sòkòy. Donk jodi a m pral anrejistre, m pral filme yon epizòd pou Sòkòy. E kòman sa ye lè m gen pou m filme epizòd pou Sòkòy? Donk, premye bagay ke m fè, bon, sa m pral di nou yo pa vrèman nan lòd kòmsi 1, 2, 3, paske gen de lè lòd yo varye, men se tout se etap ki enpòtan pou yo respekte. Donk, fò m konnen de kisa nou pral pale. Sijè a depann, gen de lè se yon bagay m anvi pale de li, gen de lè se yon sijè ke yon moun pwopoze m, li ka se yon bagay ke m wè, epi gen de lè tou se jounen mondyal. Jodi a, epizòd nou pou jodi a, se pral sou jounen mondyal teyat, donk nou pral pale de teyat. Epi, lè m fin jwenn sijè a, m kontakte moun pou pale avèk yo de sijè a. Donk, pou sa, m konn poste, m konn poste sou YouTube. M konn poste sou Instagram avèk WhatsApp pou di ke m bezwen moun pou m pale de tèl sijè. Epi moun yo kontakte m oubyen m kontakte moun dirèkteman. Epi nou pran randevou, m kontakte Djouv, ki se sponsor Sòkòy, epi se nan studio Djouv tou ke nou anrejistre epizòd yo. Donk m kontakte Djouv, nou pran randevou, epi epizòd la fèt. E pa vre. Gon pati m sote. Donk gen rechèch, fò m fè rechèch sou sijè a, chèche kesyon, mande moun yo, mande moun yo si yo gen kesyon ke yo ta renmen poze sou tèl sijè, oubyen si m ap pale avèk yon moun, donk si yo gen kesyon ke yo ta renmen poze entèl. Nou pral wè plis sou sa m sot di nou an nan sèn apre yo. Yon sijè stresan. E, men se pa sa sèlman k ap nan jounen m. Petèt m ka poste lis sa m te gen pou m fè jodi a pou nou. M poko konnen. Petèt. Men mwen ti jan strese, yon fwa ankò, nan konte kantite fwa m di m strese nan videyo a. Se sitou pa rapò a vlog, kòmsi filme nan lari, pati sa. M poko konnen non. M pa janm poko konnen. Paske filme a, se pati sa m plis santi m dwòl pa rapò a li. Se pral filme moun yo nan lari a. Antouka, n a wè kòman sa te pase. M rive nan studio a, m sot lave vizaj mwen, kounye a m pral makiye, pandan m ap tann chef la. M ka chache kwafi tou, paske m pa konnen, m santi penyen an pa bay sa l ta dwe bay la, nou konprann? Ale! Gen fason moun yo wè teyat la. Donk, ki, paske anpil fwa lè yo pale de teyat, yo, menm si moun yo ap viv li chak jou, menm si yo fè yon fason pou yo entegre l nan tout sa y ap fè, nan fèt yo, nan gran moman nan lavi yo, men toujou gen kèk ti pawòl y ap di pou denigre teyat la. Kòmsi depi yon moun ap fè yon bagay ki gen rapò. Jounen an pa fini non. An nou di pito vlog la fini. M antre, m ase fatige, donk m ap prepare m, m al fè yon ti poze. Jounen m poko fini. Li rete m pou m upload videyo YouTube lan, m pa t fin fè sa maten an. Donk li rete m pou m fin upload videyo YouTube lan. Epi apre sa m gen yon live avèk Rabadou aswè a. Nou fè yon live chak jedi sou Instagram mwen, se Krèm. Nou pale de plizyè sijè. Brèf. Antouka, al swiv mwen sou Instagram si nou poko fè sa. E jounen an te enteresan, eksperyans fè vlog pou YouTube la. Bon, m abitye fè ti vlog, men se plis an imaj, kòmsi m plis konn fè foto, epi m fè kolaj avèk yon ti rezime pou story Instagram. M potko, m pa vrèman konn fè vlog nan stil sa. Men nan yon sans tou, m abitye fè vlog. Bon, ou konnen kòman l ap soti. E m ka di nan eksperyans lan jodi a, sa ki te pi dwòl pou mwen, se te pati nan lari yo. Paske filme nan lari dwòl pou mwen, an swa pou plizyè rezon. E tankou mwen menm pèsonèlman, m pa renmen pran moun yo. M pa renmen kòmsi filme moun yo, moun nan nan lari a, l ap regle afè, e pa videyo, kòmsi e pa sou videyo li vle ye, epi jis konsa pou fanmi ni voye montre l ke yo te wè l nan videyo elatriye. M pa renmen pati sa, men se koze fason pou telefòn nan kenbe a. Tankou si m ap fè pou Instagram oubyen TikTok, telefòn nan ap kanpe. Donk se plizoumwen konsa m itilize telefòn nan lè m ap ekri ladan l. Donk li parèt nòmal nan sans li pa twò kenbe atansyon moun yo. Men lè telefòn nan kouche a, nou, m panse nou konprann sa m vle di. Li vin yon ti jan pi dwòl toujou. Kòmsi m santi moun yo ap gade m, m santi moun yo sispèk mwen, m santi moun yo pa kontan, menm si moun yo pa wè m vre, men kòmsi nan tèt an m, se sa l ye, sa k fè gen kèk bagay m pa pran. Men m panse plis tan ap pase, plis m ap pi abitye, m panse. Brèf, se te yon bèl eksperyans. Mèsi paske nou te viv li avè m. M swete nou koute epizòd sou Jounen Mondyal Teyat mwen menm avèk Shemna a lè l soti. Epi di sa nou panse, sonje abone a chèn nan si nou poko fè sa. Bye bye! Nou fini l konsa? Wi, nou fini l konsa non.